Oh, gade yon bèl demwazèl k ap vin la. Ban m avanse pou m wè. Bonswa demwazèl. Kòman w ye? Waw, ou vrèman joli wi. Ok, m kontan wè w wi. Men apa w poukont ou sou plas la la, sa k pase? M wè w sou plas la poukont ou, sa k pase menm? Pa gen anyen non, m vin pran ti plezi m sou plas la mwen menm sèl jodi a. Ah bon? Ebyen, ou ka akonpanye m silvouplè? Akonpanye nan kisa? Ou ta soti avè m chè, m poukont mwen osi. Bon, pou m ta soti ansanm avè w, fò w ta ban m yon ti kòb pou m al fè yon ti shopping. Ebyen, sa pa yon pwoblèm non. Epi vwala, nan travay m sot la, m te ansanm avèk patwon m nan la, m pa t pran kòb nan men l, men si w ap ka tann mwen pou 20 minit, m ap ka al chèche kòb la pou ou. Ou si w ap retounen? Wi, m ap retounen. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann. Bon, pou m montre w m ap retounen, m ap kite telefòn mwen nan men w. Se vre? Wi. M vle, m ta renmen soti avè w. M ap kite telefòn mwen nan men w. Oke. Ou mèt chita la tann mwen, m ap vini. Dakò. Premyè fwa mesye a wè m nan lari, li pa menm rekonèt mwen, li pran telefòn li, li kite l nan men m. Bon, mwen menm si l pa vini, m pral a telefòn nan wi. Yon bèl telefòn li kite nan men m la. Si l pa vini, m ap oblije al a telefòn nan paske m p ap dire anpil tan la. Bon Dave sa kap fèt menm papa, sak pase? Ah ou konnen la, nou poze menn, sa kap fèt menn, m pa janm wè w menn. Ah monchè ou konnen papa, nèg la menn, nèg ap bwè kòb nou, ou konn kòman bagay yo ye papa. Eh se sa l ye wi, kòman y a chanèl la menm papa? Ah monchè ou konnen monchè Dave, monchè ou konnen se bon bagay nou ye monchè. Ah se sa l ye, se sa l ye papa. Ou konnen nap kraze peyi a papa, ou konnen sa, ah tèt chaje papa. Bon jezi kote m pral jwenn kòb sa jodi a la pou m soti avèk fi sa. Manzè vrèman bèl wi apa, vrèman bèl. M santi kè m bat fò pou li wè menm telefòn mwen m kite nan men l. Kèt mesye. Bon, ou kwè m pa ta fè kòb sa sou 2 nèg sa yo k kanpe la? Bon, m konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè. Aprè sa papa, ki nimewo telefòn mwen ankò? Nimewo telefòn mwen ankò? Nimewo telefòn mwen an se 8 29 217 98 10. E ou, e pa w la? Nimewo pa m nan se 8 29 868 39 77 monchè. Anben, al gade videyo a. Al gade videyo sa yo mezanmi. Oh oh. Aprè sa frè m, m ap di w yon bagay menn. M pa wè w menm papa. Mwen la, ou konnen nou la, n ap lite avèk Ah monchè menn, ou ban m vag monchè, ou ban m vag monchè. Mwen ay bon bagay nèt n ap fè kounye. Mesye yo Bondye beni nou. Sa kap fèt lepè, kòman w ye? Ou anfòm? Mesye kòman nou ye? Nou anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Bon, mwen pa pli mal, m ap lite. Sa w gen nan pye la? Bon, ou konnen m te al lopital, doktè mande m pou m fè yon operasyon, yo mande m yon kantite kòb m pa genyen. M pa konnen kòman nou te ka ede m silvouplè. Kòman? Kisa ou gen nan pye menm? Kisa ou gen nan pye? Yon doulè m gen nan pye a, yo mande m se operasyon pou m fè. Oh! Tèt chaje. Ebyen, kisa pou nou fè la? Anben, yo mande m 15 000 peso pou yo opere pye a pou mwen. 15 000 peso? M pa konnen. Wi, m pa konn kòman nou ka ede m, silvouplè. E kiyès ki fanmi ou? Kiyès ki fanmi ou? Kote w rete? Kote w abite nan isi a menm? Bon, ou konnen m la, m prèske nan lari m plis ye. Ah bon, tèt chaje. Ebyen, bagay sa konplike paske yo mande w tout pil kòb sa pou opere. E kote w dòmi? Ebyen, bon, m dòmi kote m jwenn. Kòman kote w jwenn nan? Silnèz, gade kote m jwenn. Anben, sa n ap fè la, bon. N ap ba l, n ap ba l, n ap ba l yon bagay, n ap ba l yon bagay, n ap konplete kòb la ba li. Bondye ap beni nou, wi, mesye, Bondye ap beni nou. Met mwatye, mwen m ap met mwatye. Pa gen pwoblèm, n ap ba l kòb la. Wè, m ap ba w kòb sa. 15 000 peso w mande. Wi. M ap ba w, Maxines ap ba w 15 000 peso an. Wi. E n ap ba w 5 000 peso ankò pou w ale. Fò w al lopital wi sèlman. Wi, m prale, m prale. M konnen nou menm lè yo ban nou yon kòb nou pa vle al lopital la. Men ou mèt kenbe sa, men ou mèt pran sa, ou mèt pran sa. Pou al lopital. Wi, Bondye beni nou. Pa gen pwoblèm. Al lopital, ay kòb rezèv n ap fè. Wi. Tann pou al lopital. Tande. Men kat mwen, men kat mwen m ap ba ou, w a rele m. Ok, m pa gen telefòn nan moman an, men m ap fè efò pou m achte yon ti piti. Anben ok. Anben ok. Ale an byen tande. Ok, mèsi bokou. Ok. Wi, Bondye beni nou wi. M ap swete pou ale an byen. Pou ale lopital la wi, fò w rele nou wi. Degaje w zanmi m. M ta renmen lè m vin wè ankò pou m ta wè misye. M ta renmen lè m vin wè misye ankò de pou misye mache dwat jan n mache la. Bondye konnen, ou wè gad kiman y ap desann mòn nan wi, wè. Sa fè m mal wi menn, sa fè m mal anpil. Kòm li di se 15 000 goud, nou bay 15 000 goud la, se pou y al opere, m ta swete sa. Bon, menm ke misye te mèt te mande m 50 000 la, depi m te gen, m t ap ba li l. Bon, ou konnen fò nou ede moun, fò nou ede moun. Men, gon solèy la menn, ou pa wè solèy la prèske kouche, li lè pou nou ale wi papa. Solèy la debòde la wi papa. Wa, li klere nan zye w nèt wi la papa. Bondye ki te fè nou te vin la wi papa. Jezi sove m, m fè kòb sa la vre mesye. Bondye sa granmoun vre mesye. E sèl nan Bondye ki gen gras sa. Kounya la m pral byen pase la. M pral byen pase. M pral soti avèk demwazèl la la. Epi se sa nèt. Tout bagay malè k pral regle jodi a la. Bagay malè nèt, bagay serye k ap regle. Pa gen cho. Dat mesye a mete m kanpe la, l pa janm vini, mwen depi m pa wè l m prale paske dja l kòmanse fon lè m pa ka rete la mwen. Bon, jan m di w la, Silnès, fò nou ede, fò nou ede patnè a wi menn. Nou dwe ede l la wi. Monchè, m pa wè lè pou misye rele nou non menn. Pou misye rele nou papa. Cheri, men mwen wi. Non, m te di w 20 a 25 minit, cheri. Non, wè m tounen kounya, ou ka ban m telefòn nan? Ok, merci beaucoup. M pot kòb la pou ou, wi. Se vre? Wi. M pot kòb la pou ou, cheri. Wi. Oh, sa se pa patnè a? Se li menm menm, wi. Mesye! N ap gade la pou nou wè sa y ap fè ak kòb la. Pase la, pase la. N ap al gade pou nou wè. Ban m kòb la, vòlè. Sa! Kanpe la, baz la. Se pou kanpe la, baz. Kanpe la. M t ap kraze w a kalòt. M t ap kraze w a kalòt, baz mwen. Sa y t ap fè w la? Sa w ye pou li? Di m non. Li pa anyen pou mwen non, se wè m wè mesye a sou plas la wi, li te mande m pou m soti ansanm avè l. Kisa? Wè w wè l sou plas la? Wi, m wè l sou plas la. Li mande m pou m soti ansanm avè l. Koulye a l ban m kenbe telefòn li pou li, m ret ap tann li la. Ou konn sa misye fè la? Se m avè patnè sa kanpe anpi nou bay kòb la, li di malad nan pye anpi nou pran kòb la, nou pran kòb nan pòch nou ba li. Ou wè sa misye fè, Sinès? Mesye, ou wè ou menm Dave, ou wè kòman nou fin di pou nou bay nèg la kòb la, ou wè kisa nèg la vin fè? Kounya l vin pran kòb la, l vini, lè m gade m wè l vini, li vini avèk yon vye rad sou li, bagay ap trennen, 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 m di l malad nan pye, 15 000 peso yo mande l, nou chak bay mwatye nan kòb la pou l al fè, pou l al fè operasyon an, tande. Dave, ou wè sa k pase? Ou wè moun sa yo? Èske ou wè sa k pase, Dave? Èske ou wè? Ou wè kòman bagay yo ye? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, paske misye, bon misye gen pwoblèm avè nou, paske sa k fè misye gen pwoblèm avè nou, dja nou deja make misye deja, Dave. Nenpòt lè nou wè ti cheri ou mèt ale, tande. Ale. Pa okipe de mesye sa yo tande. Menm telefòn ou an, menm telefòn ou an valiz ou li te ka pran la. Misye se raketè yo ye. Ale lakay ou, ale an repè. Ou wè si ou pa gen kòb machin nan pòch ou, men sa peye machin. Peye machin, anpi pou ale lakay ou, tande. Ale an pè, tande ti cheri, ale an pè. Anben, ok. Pa gen pwoblèm. E m ap ba w yon bagay tou, m ap ba w yon bagay. Mwen mèt pran sa. Kat sa pou nou rele nou, pou rele nou, tande, se nou menm nou menm nan. Wi. Se Silnès Ti Jilèt, ou rele nou, Delcho Aja. Anben, ok, bye bye. Ok. Bye bye. Ou wè Silnès, ou wè Silnès. Si m jwenn miche, kòm li deja kouri. Se mwen k wè sa m t ap fè misye, baz. Se mwen k wè sa m t ap fè misye. Gade, ou wè misye. Li gen chans, paske l kouri, gade. Gade mwen, m t ap gade, m t ap. Gade, mwen, e pa sa ase m t ap fè l. E pa sa ase m t ap fè l. Ou wè, m t ap kenbe l konsa, gade, m t ap tap, pap, tap, pap, pap, pap. Gade, m t ap trase kata sou li konsa. Manje l, gade, ou wè, konsa m t ap fè l.